deja nan Vamsi.com channel, Vamsi.fm sou peyi tout moun. W ap jwenn feyton sa se pasyans e sou BLK officiel. Alò, nou pati avèk DG a, Fabio DG. Ok, nou konnen sa li ye deja, tout moun se al abòne a MLK Officiel, tout moun ki te swaf feyton pasyans sa, degaje nou gen bagay pou nou nan kay la. Ah, DG a, w ap pale DG, w ap pale, men mwen DG a, wè, ou konn sa k pase la fanatik yo? E blan m met nan bagay yo pou nou, ok? E bon, m p ap di anpil non, menm si nou konnen m pale anpil. E nou fò n di pwojè sa, nou soti lwen avè l, konprann, nou soti lwen pou n rive la. E pwojè sa, se pasyans. Mwen m pa met linèt, m pa bouche je m, ok? Feyton sa, li rele Pasyans. Rezon k fè l rele Pasyans, se sa k pral gen anndan feyton an pral detaye a. M p ap di plis non. Tanpri, elèv mwen yo, nou toujou di nou renmen nou. Fanmi m, zanmi m yo, nou toujou di m nou renmen nou. Se la a m pral rete. Ban m grenn like lan, ban m grenn abòne an, konsa n ap ede m avanse. E nou p ap bezwen di m anyen ankò, m ap deja wè nou renmen m. Ok? Ebyen, pa gen pwoblèm non, MLK Officiel la, nou la, DG. Yes, pa gen pwoblèm non. Konsa li ye. Yes. Ap tann tout moun. Fanatik yo. One love tout moun. One love, mwen renmen nou. Al abòne, bay paj lan love lan, epi yes. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje. Bon madanm, ou pa gen anyen nan men w la? Sa gen la, ki pwoblèm ou gen baz? Ah, mwen madanm ou yon kote la papa. E vre? Fò ta ban m yon bagay la. Kòman, konbyen m ba ou la baz? Ah, ou ban m yon 1000 goud nan men w la monchè. Ah, m gon 1000 goud la, m ba ou men. Kèt men. Ah, madanm mwen. Pa nonmen non. Ah, pa gen pwoblèm monchè kòmandan. Ou konn bagay la gou pou mwen monchè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen cho non kòmandan. Ok, ok. Dakò baz. Kèt men, si se di madanm mwen yon kote, m p ap rete non, m ale. Zanmi, pa janm fè figi w fennen. Ou tou pap janm manke si jodi a w ap trennen. Konnen yon jou w gen pou mennen. Pa bliye bay bay sou bay tout sou se ke la nou toujou echwe. Depi w pa t janm mennen, pa janm menm sou. Gen negatif, gen pozitif. Pa janm dezespere. Fòk ou lite, lite, jiskaske souf ou koupe. Menm èlmi an ka sote pou jan l ap wè w derape. Ou wè nan mond sa, gen nèg ki ta toujou renmen bese tèt devan l pou mande l prete. On pa kriye, pito reve. Se jou pa w lan ki poko rive. Pa di ou twò piti pou fè grandyoz, se jis tante konsa w ap wè w eklate. Menm lè lavi ap malmennen w, pa kite moun jwe nan. Frè mwen fò w pa dekouraje, lè pwoblèm lavi pran w ak kout pye. Mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd ki tande priyè malere. Frè mwen fò w pa dekouraje, lè pwoblèm lavi pran w ak kout pye. Mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èd ki tande priyè malere. Gen de pafwa, pwoblèm konn vle pote m ale. Mwen konn pèdi espwa, tèlman m konn vle dekouraje. Toujou kenbe dinite, menm si lavi a parèt konplike. Anba imilyasyon m, se mwen ki pou tou sa m ap andire. Depi w gon pwoblèm, ou konprann lavi a fin pou ou. Moun ki te konn ba w èd li, kounya li vire kont ou. E si w te nan plas mwen, ou t ap di lavi a bon pou ou. Manman, papa ap imilye w, frè w, sè w ap imilye w, tout moun kont ou. Anfòm wi, ou menm? Pa janm, sa k pase? Mwen la, e trèt ou ye? Kòman m trèt lan? Kòman m trèt lan? Oh. Sa k pase? E nan bouch mwen nou m ap konnen w pa la. Gade jan m vin jèn gason, sa k pase? Gade, ou menm ou pa janm vin bèl tou non. Konnen ay ti linèt k ap vire. Kote w pral la, mwen a valiz nan men w, kote w prale? Ah, m pral rive kot nèg yo nan studio a la, gen bagay n ap jere la. M kontan wè w wi. Sa k pase menm? Kòman ou ye? Wi pitit, e kwè machin nan k ap ban m yon ti pwoblèm la. Fè m ranje machin nan. Mwen yon ti pwoblèm machin nan fè. Men kliyan pa rele m menm non. Sa k pase m wè yon kliyan pa rele m ditou la jodi a la. Jodi a la m pa ka fè jounen an blanch non. Ban m tann m wè si te. E sa k pase menm? Kilè w antre menm? Yè aprè midi. Yè aprè midi epi m t ap rive devan m al kot yon zanmi m. Epi lè m gade nan machin nan pann. Machin nan pann, sa k pase menm? M pa konnen, e kan m annik ale pou m deranpe pou m. Li pa gen lwil? Li li genyen, men m pa konn ki pwoblèm li genyen. Fò sèlman m panse m ta jwenn li te ka ranje machin nan, men m pa konnen. E, ok. Bon, m ap pwopoze, m ap rele yon bòs pou ou, pou m wè sa l te kapab fè. Enben, ok. Bòs la, m ap ba w sa sou de ti chèz. Ah, bon, kiyès moun sa? Wi, alo? Alo? Wi, se bòs Arens. Se Luchy, wi. Oh, sa w gen la? On machin m gen la k gon ti pwoblèm la, kòman w ka ede m? Machin nan se pou ou? Machin nan pou yon zanmi m ki sot lòt bò men l gon ti pwoblèm. Oh, ou gen kòb? Ou konnen wi, ou konnen. N ap jere sa. Ah, ebyen ok, m ap voye yon moun pou ou. Non monchè, m p ap blo w. Ebyen ok, m ta swete sa menm. Ebyen m ap voye moun nan pou ou. M ap fè l pou yon moto. Li fò menm jan avè w? Wi, li. Ebyen ok bro, mache kòrèk. Ebyen ok. Yeah. Pa gen danje men. Bon, m panse ke l ap vini. Ok, mèsi anpil wi. Ebyen ok. Sa vle di m ap ret la, m ap vini, m ap ret la. Wi, l ap vin jwenn ou. Ebyen ok. Bon, al voye bòs la kò pou misye. Kounya la. Ah, ou te rete wè l? Bon. Ban m ba w nimewo. E sa m wè ou pa t ap, ou gèlè pa t ap ban m nimewo pou m ka pale avè w. Ok. Depi piti m ap pase Wa rele m. Sitou pa fè menm jan ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò ma chérie. Jodi m grandi fò m chache yon travay pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje lè pwoblèm lavi pran w a kout pye. Mete jenou w atè priye Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Frè mwen fò w pa dekouraje lè pwoblèm lavi pran w a kout pye. Mete jenou w atè priye Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Kèt sa fini avè m mèsi. Kèt moun gade bèl timoun. Demwazèl vin ba yo silvouplè. A poukisa w ap rele m la? Yo bèl, bò isi yo rete. Wi, bò isi a m rete. Yo vin ba jwenn ou. Bon, mwen al lekòl, sa fè m pa sot pi Ki klas w ap fè? Sizyèm ane. E ou menm? Mwen nan fè premye ane. Ou ka wè ankò? Wi, m ap wè ka wè ankò. Pa pou move kote. Ebyen ok, m ale. Wi, ok, ale non. Ok, m jwenn yo, m gentan vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap ale. Sa k pase menm? E pa m pa janm wè w. Ah, konnen sè m. Nou la. Nou poze nou dousman dousman. Oh, mwen, m la pitit. Ou konnen m pa gen tan bagay la. Ann chita la, n bouyi kapèl la non. Chita la sè m. Woy. Pitit, sa ye byen menm. Ah, sa va mwen manman. E o, sa k gen, ban m zen, ban m zen. Anfòm menm. Bon, Dala pitit, an palan, ou pa konn yon jenòm yo rele Maken? Maken, Maken. Li gon ti non k rele Jolibwa. Ou bon pitit, ou konn, ou konnen, sa menm pa Pitit, sa k pase menm? Woy, pitit sa pa janm pwòp ditou, toujou sal, sa k pase? Li pa gen fanmi? E pwoblèm sa m gen avè l, li pa janm pwòp, ou te mèt wè l nan lari, l mache jan l ye. M pa konprann mesye sa menm. Genlè e moun li dèyè manje, m wè l p ap manje m. Anfen, pitit, pitit sa wè depi wè m wè l li ban m tèt fè mal. M sot ap vin sou wout la la pitit, gade je m tonbe nan je l bon. Oh, mezanmi. M santi m kontrarye. Li pa pwòp ditou, li pa janm pwòp. On tan evolye konsa, ou konnen li ta pwòp, li pa janm pwòp. Konnen, e pwoblèm ki pa genyen, gen pwoblèm lajan nan peyi a, si pa t gen pwoblèm lajan. Lè w wè yo konsa, w ta ede yo nan lari, kòm ou pa konn sa yo fè tou, y ap peye tou. Antouka menm sa e di. Ou konnen, e pa mwen, kòman bebe a ye? L anfòm. L ap fè w pale? Oh! Genlè, li dèyè fin avè m. E konsa w ye tou pitit, e konsa m gen youn nan men m tou, e tèt fè mal sèlman l ap ban mwen pitit. Oh mezanmi, m ap mouri. Miskaela, on vagabon m wè k voye yon, wi pa, ki pa gen anyen pou l fè k voye yon ti monnen mwen devan la. E li m pral pran wi. Ebyen, mwen menm tou m gen pou m rive devan, sa w panse? N ap rive ansanm? Ebyen ann ale non sexy. N ale ansanm. Pwoblèm. Ou menm ki te fin dezespere, yeah. Aprè w fin tande mizik sa ou dwe reveye w. Koz mizik sa s on tretman pou tout sa k t ap soufri ki te panse lavi l fini, yeah. Poukisa m achte yon telefòn konsa? Telefòn geri. Bon mak wi. M pa konn tout sa la non, si m pa regle pou Sèl mwen nèg ki nan baz mwen, m pa konn Wi, alo. Alo? Wi, e mwen, men m pa gen minit. E yon telefòn m sot prete m ka rele w. Ebyen ok. Tande non, yon ti kòb m t ap di w menm pou w prete pou mwen menm, paske m bezwen al andeyò menm. Ou pral andeyò menm? M pral vann ti sa m genyen monchè. Vi a pa bon pou mwen menm. M pral vann ti sa m genyen yo menm. Kilè w prale la frè? Ah ok. Anben frè, lè m fin prete kòb lan pou m pote pou ou frè, fò kòmsi ou ta trouve yon fason pou remèt kòb lan, e paske ou konnen menn. Wi menn, pase prete m pral prete kòb lan pou ou, m pa avèk kòb sou mwen menn. Yeah menn. Si m te gen tan menm ale m te ka al avè w tou, men ou konnen fò m fonksyone men m pa ka kòmsi al andeyò nan moman sa yo menn. Yeah brother. Bon, pot kòb la vini papa, m konnen. Epi m bezwen nou wi mesye, nou lage m nèt men depi avan yè swa m ap fè yon seri de vye vizyon men mwen nan yon seri de vye kay lakay m ye menm. Ebyen ok, al prete m non an. Ebyen ok. Ou pa bezwen rele m sou nimewo sa non, m ap pral remèt telefòn nan men. Ebyen ok djaz, mèsi. Ya men, m ap jere sa, ou pa bezwen fè monchè. Yeah frè, m ap jere sa pou ou epi lè m jwenn li menm, m ap ba w kòb la. Yeah, one love frè. Yeah bye. Mèsi. Bon nèg misye, m ap jere sa. Si voye mande prete kòb yo, m pa gen kòb sou mwen non. Tcheke pou mwen, tcheke kòb la pou mwen si. Bon, m pa jwenn li. Se la kanmenm m ap jere kòb la. Moun ki te konn ba w èd li kounya li vire kont ou. E si w te nan plas mwen, ou t ap di lavi a bon pou ou. Manman, papa ap imilye w, frè w, sè w ap imilye w, tout moun kont ou. Yeah. Manmi cheri, m remake ke m fè w soufri. Konsyans mwen pa pèmèt mwen fè w soufri. M konnen ke w pa kwè m. Jounen jodi mwen mete m prè pou m mande w padon, padon, padon. Yo! Sa pako rive w pou gon bon grenn ou fout pèdi li pou dan ri. Pou enpòtans ou pat konprann, chak jou leve w ap ba l manti, derespekte l w ap maltrete l, fè figi l di, han. Ebyen zanmi m pral esplike w nan lavi m sa k te rive mwen san manti. M te gon mennaj, tout sa m fè t pat bon pou li, se t on plezi pou mwen l te prè pou l mouri. Men m pat janm gen tan pou li, m pa konn pouki, pou li m te toujou bizi. Pawòl li pou mwen pat gen sans, konsèy li pou mwen se t on rans. Absans li te delivrans, prezans li se te nwizans. Si yon jou l te leve l kite mwen, pou mwen se t ap bon sans. Sèt fwa m leve m gade mennaj mwen, m di waw li gen pasyans, li gen pasyans. Padone, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou, padone m, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou. M pap fè sekrè ankò, jou a rive fòk mwen prale. Bèl ti moman manmi cheri se nan bouch moun li konn tande l. Li te konnen tout soufrans, malgre sa l toujou kenbe. Vwazinaj konn ap kritike l, yo di ke m pa respekte l, gen sa ki di l se egare. Men l pa t janm dekouraje, li te toujou pèsevere. Paske l te konn sa l te vle, nan mwen l prè pou l envesti, menm lè demen ke l pral soufri. Manmi cheri m mande w padon pou tout sa ke m konnen m fè w, e menm sa m pa konnen m fè. Mwen konnen lòm pa pafè, pa bezwen konn kisa m te fè. Jounen jodi mwen mete m prè ankò pou m pa fè erè. Avè w mwen vle siyen fòfè, mande w padon, padon manmi padon, yeah. Padone, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou, padone m, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou. Gen fanm yon nèg genyen l pa ta sipoze oze kite li. Gen fanm ou genyen ou pa dwe imilye li. Gen nèg ou genyen cheri fòk ou chouchoute li. Gen fanm ou genyen gason fòk ou chouchoute li. Imilyasyon, desepsyon l pran pou ou. Ansent pou ou, okipe pitit pou ou. Move lavi, mizè pa fè li pè. Ak 500 goud li kouri dèyè mizè. Ou konn ap bat tete l, konn antre lòt fi sou li, sou li. Li chwazi kou l, fè tankou l pa gen lespri. Gen moun ki konn kite, apre sa l regrete. Lè li mande padon, non, non, li pa padone. Mande l padon pou fason l te konn aji avè l. Kounya li wè ak lòt fi, lavi li pa bèl. Padone, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou, padone m, pa, pa padone mwen girl. Padone, pa, pa padone m bebe. Padone m, padone m, wou. Boulisa. Padone m, padone m. Live music. Yeah. Thomasine chérie. B, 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 Bezwen yon fanm pou mwen.